Bonjou YouTube, bonswa YouTube, byenveni sou chanèl mwen an. Non mwen se Daphné e jodi an n ap fè yon ti preparasyon pou jounen Thanksgiving. Jounen Thanksgiving se yon fèt nou selebre nan Amerika chak dènye jedi nan mwa novanm nan. Ok, so, sa vle di nou t al achte kèk bagay. An nou fè yon ti preparasyon avè m, an nou gade. Ok, premyeman sa w wè la nou gen yon turkey. Kisa k rele turkey an? Turkey an se yon kò denn. Nou pran kò denn nan, nou pral lave l. Lè w gade m ap flite, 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 flite. Ok, sa k anndan boutèy lan, zoranj si, vinèg avè yon ti wonm. Ok, n ap flite. Flite, apre sa n ap vide ji sitwon. N ap vide ji sitwon. Apre sa n ap pran ji sitwon an, n ap rantre anndan l, ok. Apre sa n ap retire tout bagay ki anndan bagay lan, anndan kò denn nan. Sonje mwen te deja bay kò denn nan deja, so n ap bagay li ansanm. Apre sa n ap pran kouto an, n ap fouye ti tou, ti tou, ti tou, ti tou pou sazon an ka rantre lè nou tranpe l apre a avèk asid la. Apre sa, sa w wè m fè la, m pran sitwon, n ap bay sitwon. Sitwon, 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 n ap koupe sitwon. Mwen gen sitwon vè a e mwen gen sitwon jòn nan. Ok? Ann swiv toujou. Ok? Koupe, koupe, koupe sitwon. Koupe sitwon, koupe sitwon. Paske nou pral ba l kò denn nan anpil sitwon, anpil asid. Ok? Kounye a la, sa m fè la, mwen lave. M ap lave kò, m ap mete sitwon nan kò denn nan. Ok? M ap mete sitwon nan kò denn nan. M ap pije l anndan l. And then I am just allowing it to marinate. Ok? Ann ale. Ok, timoun, pandan m ap flite, m ap flite kò denn nan, mwen vin gon ti panse, e m panse avè Jimmy Danger. Flite, flite, flite grenn kò denn nan, timoun, flite grenn kò denn nan, mete asid sou kò denn nan. Eskize m wi, m jis panse ak Jimmy Danger. But nonetheless, an nou kontinye. Ok? So, resèt mwen an diferan. When I said jan m netwaye turkey an, so no, you guys don't have to use it, but I'm just kinda like mimicking what my mother taught me. Nou pa bezwen itilize l, m ap just simply itilize jan manman m te aprann mwen, ok? So, kounye a la, sa nou sot wè la, wè mari m nan li vide yon ti wonm nan kò denn nan. Kounye a la, m ap bay kò denn nan, m ap rub wonm nan sou kò denn nan avè tout lòt asid yo, ok? So nou ka fè l menm jan, oubyen nou ka di, ok, m p ap vide wonm nan, sa se chwa pa w. Mwen vide wonm nan paske mwen pa tèlman renmen sant kò denn nan. So lè m vide ti wonm nan, li retire nan sant kò denn nan. Anpil moun pafwa lè y ap bouyi dlo an, yo ka mete wonm nan nan dlo an. M mete l tou, men pou l retire sant kò denn nan. Ok? So kounye a sa nou wè la, the kò denn, m ap flite grenn kò denn nan, m ap flite l. M ap flite l, m ap flite l anba asid, timoun. Flite, flite, flite. Kò denn nan ap di, oh, mezanmi, pa fè m sa, pa fè m sa. M ap di non, m ap flite l, flite l, flite l. Ok? So, ann ale. Ok? Men wonm nan mwen itilize an. Ok? Men wonm nan, timoun. So, si nou vle al achte l, nou ka achte l nan Walgreens, nou ka achte l nan Walmart, nou ka achte l lòt kote tou, ok? Men, se wonm sa mwen itilize. Pafwa, mwen ka itilize yon ti Hennessy sou li tou. So, li depan, ok? So, m ap lave, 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 lave. Ok, kounye a la, dlo a sou recho. M ap bouyi dlo an. Sa m mete nan dlo an, m mete yon ti rosemary e mwen mete yon ti cilantro pou dlo a bouyi. E anplis tou, mwen ajoute yon ti wonm ankò nan dlo a. Ok? Mwen pa renmen lave vyann mwen nan sink lan non, men m ap rense l. Rense l, rense l, rense l. Rense, rense. Apre sa, lè m fin rense l, m pral mete l nan yon chodyè pou m ka re-rense l ankò. Paske mikwòb tout kote, mwen pa renmen mikwòb, menm si m lave sink lan vrèman, men m pa renmen mikwòb. Ok, so m ap lave l anndan sink lan, apre sa m ap mete l nan yon chodyè pou m lave l ankò. An nou gade, fè yon ti gade avè m, timoun. Ok? Make sure nou lave vyann nou wi, timoun, se Ayisyen nou ye wi. Ok, nou pa Ameriken non, se Ayisyen nou ye. Nou ka, you know, nan peyi a, men kilti nou rete kilti nou. So, lave vyann nou pwòp, timoun, paske yo deja mete anpil bagay nan vyann sa yo, nou pa konnen sa n ap manje. Ok, so lave, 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 lave. Ok, rense, rense. Ou wè jan m rense vyann nan? Ooh, kòdenn nan pral dous, timoun. Kòdenn nan pral dous. M pa ka tann. Kòdenn nan pral dous, wi. Lave, lave, rense. Ok. Ok, ok, mete yon ti dlo anndan, foure men w anndan l. Ok, foure men w anndan l pou w ka lave l. Lave. Good job. Good job, Daph. Daphne pa nan rans. Daphne ap lave kòdenn nan, timoun. Daphne ap lave l. Ok, wè. Se yon bèl bagay, wi. Lè w yon bèl fanm, first of all, you beautiful, ou bèl, ou konn abiye, ou edike, ou konn fè manje. Ah, e anpi tou ou dous. E pa ti jwèt la, non. E pa ti jwèt la, non. Konnen se fanm Okap, se yon ti djòlè kanmenm, timoun, fanm Okap, ras manman m. Bèl fanm, bèl bagay, bon bagay. Ok, timoun, kounye a nou wè dlo a, nou pral aplike dlo a sou li. Ann gade. N ap aplike dlo a sou li. Mete ti dlo a. Kiw! Kòdenn nan di kiw! Nou mete ti dlo a, nou mete ti dlo a. Wè? Hey! Kòdenn nan di tchiw! Kòdenn nan di pa fè m sa. M di se pou m fè l. Se pou m fè l. Ok, wè? Mete tout ti dlo a. Ah! Kòdenn nan di tchiw! Kounye a la, timoun, mwen pran kawòt la. M ap peel kawòt la. M pa konn kòman m di. I don't know how to say peel in nan kreyòl. So, m ap peel kawòt la. Peel, peel, peel. Men m pran lòt la ankò, m ap peel li. Bon, timoun, si nou konn kòman pou nou di peel, ekri l anba kòmant lan pou m ka aprann. Paske toutan m ap fè l, toutan m ap aprann. Ok? Toutan m ap fè l, toutan m ap aprann. Eskize background noise nan, wi, se egzèsis m ap fè, m ap fè yon ti mache e m ap fè voice over an pou videyo an, ok? Kounye a la, m fin peel kawòt la. Kounye a m pran pòmdetè a, ok? Peel, peel, peel. Ooh, pòmdetè a bèl e kawòt la bèl. Ooh, gade yon manje, timoun. Manje a pral gou. Gade yon manje. E pa rans ki la, non. E pa rans, non. Wow. Wow, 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 wow. Atansyon, wi, Daph. Wow, wow, wow. Bim. Mezanmi, m depoze pòmdetè an bim, tankou lesan de Jezi biw. Oh, avèk otorizasyon. Hey, gade yon manje, gade yon fanm. Wi. Oh. Piw, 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 piw. Wi. Piw, piw, piw. Nou depoze l la. Ok, kounye a nou netwaye. Timoun, pa itilize kizin sal. Oh, oh. Ok, pa itilize kizin sal. Lè n ap fè manje, netwaye pandan w ap fè manje a. Netwaye pandan w ap fè manje a. Pou lè w fin fè manje a, ou pa gen anpil bagay pou rete tou. Lè fini, lè w gen kizin sal w ap fè manje, li pa bèl. Ok? Ethically and morally, li pa bèl. Come on. So, netwaye, netwaye. Thank you, mom. Mom ki montre m sa. Fanm kòrèk, fanm total, kapital, fanm Okap. Wi, se m fè yon ti djòlè pou manman mwen, paske se manman m ki montre m. Alright, kounye a nou pral pran seleri an. Kòman w di seleri an kreyòl, timoun? Alright, how you say celery in Creole? Fè m konnen anba. Pran seleri an, retire bay tèt la, piaw. Ou konnen w pran l ankò, ou mete l poum. Apre sa, w pran kouto ankò, pow! Ou pow ankò, pow! Kounye a w pral pran l, ou pral mete an mwatye, ou pral pran kouto a, ou pral fann li. Wow! Gade yon ti fanm. Hey! Hey! Se konsa yo fè m wi. Se konsa yo fè m wi. Ooh! Mezanmi, atansyon! Atansyon pou kouto a da. Daphne ap lage kout kouto se baw! Hey! Atansyon wi ti fanm! Atansyon wi avèk dwat ou. Wow! Wow, wow, wow. Ok, ou wè tout bagay se lave piaw, piaw, piaw. Epi tou, mete l sou kote. Pran sa yo, mete nan garbage, poubèl. Good job, Daph. Kounye a li pral pran pòmdetè a. Pòmdetè a. Se piw. Ahan. Men timoun, se m fon ti djòlè wi. Fò se manje m t al aprann pou fè wi. Fò m kenbe kouto mwen. Se pyaw. Se pyaw. Lè fini mete ankò. Se boum. An nou kontinye timoun. Wè jan m pran kouto a. Men pòmdetè a. Men pòmdetè a timoun. Men li tonton. Jinèt, sa se pou ou wi. Men li tonton. Ti Lami, se pou ou sa ye wi. Men li tonton Willington. Men yo. So niz niz. Anòt men li. Se yo menm ki moutre m timoun. Se yo m ba yon ti shout out. Uncle B. Men li. Auntie Ta. Men li wi. You, you, fan, fan, men yo. Fan. M ladan wi fan. Hey, gade bagay la. Nèl. Woo, gade m, gade m, Nèl. Gade m, gade m, gade m, gade m. Toy. I'm telling you, I'm coming right at you. Oh, now look out, sis. I'm out here doing it. Do you see my method? Do you see it? Are you seeing it? Are you watching it? Sis, I am untouchable. You can't touch me now. Let's go. Ann ale. M fon ti djòlè m timoun avè kouzen, kouzin, matant. Konprann? Se pou m ba yon ti shout out kanmenm. Konprann? Paske nou tout aprann nan men lòt, ok? So, m ap fon ti djòlè pou yo kanmenm. Right? Gade ti kawòt la, timoun nan. Gade ti kawòt la. Se pow! Timoun, pa ba l manti. Fon ti kòmantè. Alright? Li sanble se aprann m t al aprann li, hein. Jan m kenbe kouto a, e jan m ap fann kawòt lan, se pow, pow. Oh my God. Oh my God! Hey, gade yon koze. Gade yon koze. Gade yon tenten. Eskize ti chen yo deyò a non timoun, se mache m ap mache wi. M ap fè voice over an pou nou. Se mache m ap mache, m te fè egzèsis. Ok, kounye a la timoun, an nou gade, an nou refokis. Ok, kounye a la m pral pran kawòt yo, seleri yo, m pral mete l nan drainer an. Kòman di drainer an kreyòl? Paswa. M pral mete l nan paswa a, and then m pral lave l. Remember, lave, lave tout bagay. Ok, and then sanitize. Ok, lave. Kounye a la, m pral fè ti epis, ji epis, no, how you say it? Kòman w di l, mezanmi? M pral mete yon ti ji sitwon, m pral mete epis, epis poud, ok? M pral mete epis poud, epi tou, m ap montre nou, sa se magi an, ok? M ap mete yon ti magi, timoun, se tèki n ap fè, souple. Bay sèl, ok? E pwav, vin mete ti magi an. Apre sa, gade, an nou gade, an nou gade. M pran ti sazon an, se biw. Sazon an se biw. Ale, Daf, ale. Ok. Apre m fin pran ti sazon an, timoun, m pral pran lòt bagay ankò, wi. Gade, an nou gade, an nou gade. Hey, se, retire tout ladan. Pa kite yon ti kras ladan, Daf. Oh, bagay yo chè deyò a. Bagay yo chè nan shop lan, timoun. So, m ap pran tout. Kounye a la, sa se jenjanm, ginger, jenjanm, alright? Dlo jenjanm. Men e pa kenenpòt dlo jenjanm nan, dlo jenjanm directly pou ka fè manje avè l. Sa pou fè manje avè l, ok? Kounye a la, m ap ouvri, ouvri, ouvri. Pwav, poud pwav, ok? M pran poud pwav, poud garlic, lay. Oh my gosh, timoun. The Creole is not creoling. Oh, the Creole is not creoling, but work with me. Travay avè m, ok? Kounye a nou pran pwav la, nou mete. I mean, oh my gosh, kounye a nou pran bagay la, nou mete. Sa se, m pa ka tèlman wè sa. M bliye sa sa ye. I think this is the oregano. M pa konn kòman m di oregano an kreyòl. I don't know. Men, ann ale avè m, timoun. Kounye a la, m pran ti paprika. Sa k rele paprika? M pa konnen sa k rele paprika non, timoun. Lè nan shop lan, gade pou paprika. Mete, mete, mete ti paprika. Oh, ji asid lan pral bon. Ji asid lan pral bon, timoun. Ann gade toujou, ann gade toujou. Ann gade toujou. Men manje a, men manje a, tonton. Jiwòf. Nan timoun, nou konnen nan kilti ayisyen an, nou pa renmen jiwòf. Paske jiwòf, lè w ap manje jiwòf lan, on grenn met, kole anba dan w. Mezanmi, ou santi w ta mouri. Mwen pa renmen grenn jiwòf la. So, sa m fè, m achte poud jiwòf la, ok? M itilize poud jiwòf la. Kounye a la, sa m sot use la, m sot use Creole seasoning, se sazon kreyòl. Apre sa, m mete yon ti poud vyann, sazon nan kilti Jamayik lan. M pran l, m mete. M di w bagay lan pral bon. M di w tèki an, kòdenn nan, kòman yo rele l la. Vyann nan pral bon, li pral gou. Wouch! Timoun, m pa ka tann. Apre sa, kounye a la, sa m ap tann la? Sa m ap tann? On kiyè m ay pran, wi. Ah, m pa te di w sa. On kiyè m ay pran. Kounye a m pral pran l, m pral bagay li. Vi, oh, sa m pèdi la, hein? Sa m pèdi anndan sa ankò? Kisa? Oh, se sa m te panse. An nou gade. Kisa m ap fè la? M ap pran l, m ap bwase. M ap bwase, timoun. Bwase, bwase, bwase. Kounye a nou pral pran bagay la, nou pral vide. Waw! Tchwèw! Ooh, timoun! Si nou te ka rete bò kote m nan pou nou te pran sant kòdenn sa, timoun. E pa ti santi bon non. Eyy! Mezanmi! Gad on doulè pou mwen. Gad on doulè. Kounye a la timoun, m pral pran l, m pral mete, m pral mete yon ti sèl wi. Sonje se yon gwo kòdenn wi. And timoun, m pa renmen kòdenn ki dry. Kòman di dry an kreyòl? M pa renmen kòdenn vyann ki sèk, sèk, sèk tankou gran. Vyann nan pa gen okenn epis ladan, li pa gen okenn sazon, li pa gen okenn asid. No, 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 no. Nou p ap fè sa. O timoun, m pran yon sereng. Oh my God. M pral konsilte tèki a. M pral konsilte l. Pase tèki sa te ban m twòp pwoblèm m itilize. M pral ba l kèk piki, m fè l konprann li. M pral ba l kèk piki. Kòdenn nan di pa ban m piki. M ap di wi, m ap ba w li. M ap ba kòdenn nan yon ti piki timoun. Ok. So, kisa m ap fè la? Sa se yon lay avèk, kòman w di butter? Oh, bè, bè avè lay. Lwil bè, lwil lay. Lwil bè, lwil lay. I'm sorry. I have to say because anpil fwa moun yo al nan shop lan, yo pran bè an, bè magarin nan, and then yo mete l ladan, epi yo sezone l. But, si w pran lwil lan, m ka garanti ke lè m ba l piki an, lwil lan ap, butter an avèk garlic lan ap anndan vyann nan, e vyann nan ap marinade, ok? L ap marinade. Se pou sa m fè l konsa, ok? Ou ka achte l nan Walmart lan, ou ka achte l nan Publix lan, ou ka achte l nan Aldi's, ou ka achte l Winn-Dixie, kote w rete an, ou ka achte l, ok? Men yo vann li tout kote. So m pran l, m ba l piki an tout kote nan kò l, m fè kòdenn nan kite, ok? Kite m ap flite l, timoun, m di m ap flite l. M ap flite grenn kòdenn nan, ok? Kounye a m vire l. Ooh, gade jan, gade jan, gade jan kòdenn nan bèl. Kòdenn nan bèl. M ba l yon ti piki ankò. Wouch! Ba li, ba li, ba li, ba li, Daf. Wow! Retire l ankò, Daf. Ba li ankò. Wow! Fè l kite derespektan. Ba l kòdenn nan, ba kòdenn nan piki bè a avèk garlic lan. Ok? Ba li kòdenn, ba, gade yon koze, timoun. M ap fè l kite derespektan. Guys, nan all sincerity, fè l paske mwen pa renmen dry turkey, ok? Lè turkey an sèk lan, li pa bon. W ap manje l, mezanmi, ou pa konnen sa w ap manje an, no. Kounye a la, timoun, sa nou wè, m pran tout celery an, tout kawòt lan, mwen mete l anndan turkey an. Alrighty? Mete l anndan turkey an. Se sa m ap fè kounye a. Mete l anndan, mete l anndan, mete l anndan. Oh, oh. E m te deja mete epis anndan turkey an deja, wi. Se sa k fè nou pa wè m mete l. Ok, m te deja mete l, ok. Mwen bliye mete klip lan kote m te montre ke m te mete l anndan. Kounye a, timoun, nou pral wrap the turkey legs inside of it, ok? Gade pou nou wè, gade bagay yo. Gade, peze pyaw. Minote kòdenn nan, timoun, minote l. Kòdenn nan te twò derespektan, minote l. M pral mete nan kòdenn nan nan prizon anba recho a, timoun, anba fou. M pral mete l nan prizon, minote l. M fè l kite derespektan, minote l. L ap di m, Daf, fon ti padone m, fon ti padone m, lè m t ap kouri a, fon ti padone m, m di non. M ap minote w. Minote l. Ok, lè w fin minote kòdenn nan, ou mete, oh, timoun, I can't help it. Genlè m al lave men m, 'cause m pa renmen bagay sal. And then, lè w gade sou kote a, ooh, mezanmi, lwil, bè may pran mete ankò, wi, timoun. Hey, hey. Bè may mete nan kòdenn nan, wi. Paske w konnen, kòdenn nan pral anba fou pou konbyen èdtan. Lè l vini, m rayi wè lè kòdenn sèk, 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 w ap manje, w ap di, bon, ew, kiyès ki prepare kòdenn sa menm? Sa se yon Karen ki prepare l, wi, kòdenn nan, mezanmi. Sa se yon Marijò ki prepare kòdenn nan, wi, mezanmi. Ou di, bagay sa pa ka pase konsa. So, ou pran, kounye a m pran ti epis lan, timoun. Ah, ti epis vè a. Ooh, Simone. Mèsi, wi. M pran ti epis vè a, timoun. Hey. M pran ti epis vè a. Mete epis. Mete epis. Mete epis. Timoun, gade, gade kòdenn nan. Gade jan m minote l. Hey. Ou wè jan m minote kòdenn nan? M minote l. Kòdenn nan di, Daf, pa fè m sa. M di, wi, m ap minote w. Mezanmi. Kounye a tèlman m fin minote kòdenn nan, m mete ti epis vè a sou li. M mete epis vè a. Oh, oh. Kòdenn nan bèl. Oh, oh. Mezanmi. Kòdenn nan bèl. Kòdenn nan bèl, wi, timoun. Wouch. Gade yon bebe. Wouch. Hey. Mezanmi, se sousi k ap rankontre. Sousi k ap rankontre, my auntie taught me that. Se Nanòt ki montre m sa, wi, timoun. Sousi k ap rankontre. Gade yon koze, gade yon bagay. Wouch. Hey. Hey. Nèg yo. Fanm yo. Hey, hey. Lè m di w manje a pral bon, an. Manje a pral bon. Men m ap fè yon jan kanmenm, m ka fè yon lòt vlog pou nou. Lè manje a fini, m ka montre nou ti dekorasyon m fè pou tab lan, ok? Kounye a la, se ti sa, se lè nou ta pral, lè pitit mwen, ti pitit gason m nan ta pral nan shop avè m pou nou t al achte bagay. M pa t mete l nan vlog lan, but m di m ap mete yon ti kal ladan, ok? Men li, kote nou t al achte, sa se yon farmers market. Sa k rele farmers market lan. Nou t al plizyè kote, men sa se farmers market. Anyways, guys, mèsi bokou paske nou te abòne avè m. Pa bliye pou nou like, subscribe, and kòmante. And I'll see you guys on the next video. And also, I wanna say mèsi bokou paske timoun, nimewo yo ap monte, n ap gade videyo yo, n ap share, e n ap abòne. Mèsi. Mwen byen kontan jan nou resevwa m nan. Kontinye, kontinye, kontinye. Mèsi bokou. Bizou pou nou. Bye bye.